Imigrasyon nan peyi Kolonbi pa janm bay moun yo otorizasyon pou yo travèse dlo a, pou yo kapab fè wout a pye a, akoz Panama pa an dispozisyon pou l resevwa moun sa yo. Ebyen moun sa yo menm yo oblije peye rakèt pou travèse yo dlo a, pou yo kapab fè wout a pye a. Pou yon moun travèse dlo sa a, raketè yo pran 350 dola nan men w. E li gen gwo difikilte ladan l. Ki difikilte li gen ladan l? Ti bato ki te konn pran 15 moun, yo fè yo pote 25 moun. Sa ki te konn pran 25 moun, yo fè yo pote 30 moun. Ebyen la a, bato sa yo konn menm arive an pàn sou dlo a. Ebyen moun sa yo, yo menm lavi yo konn rive an danje. Objektif mwen sou chanèl sa a, se pou m ba w 100 pou 100 verite. Ebyen mwen gen yon zanmi m ki nan wout la, ebyen mwen pral fè nou tande l k ap esplike kòman sitiyasyon an ye pou yon moun k ap fè wout la nan moman sa la. Lè yon moun soti Kolonbi, e ou konnen bato leta yo pa fonksyone akoz imigrasyon pa ouvè. Pase. Ou bezwen 350 dola, w ap travèse nan yon ti kannòt yo. Alò ti kannòt yo, ti kannòt yo konn peche pwason yo. Konprann? Ti kannòt sa ka pote 20 moun, 25 moun. Men gen moun ki fè l pote atè 30 moun menm. Se sa k fè dèfwa kannòt yo koule, moun mouri. Lòt jou la gen yon kannòt ki koule, li te pote 38 moun, gen yon sèl moun ki sove ladan. Ou konprann? E lè yon moun fin travèse nan ti kannòt sa, nou pran wout raje a. Ou konprann? Nou pran wout raje a. E pandan w nan raje a, vòlè konn fouye w. Paske gen moun ki rankontre anpil gwoup vòlè. Gen moun ki rankontre avèk 7 gwoup vòlè. Vòlè fouye w, pran lajan w, pran tout sa k sou ou. Ou konprann? Gen gwoup moun tou, vòlè fouye yo, pran manje yo, yo pran valiz yo. Ou konprann? Men anvan w rive Panama, gon jaden bannann. Lè w pral pase nan jaden bannann sa, vòlè kouche medam yo. Ou konprann? Epi vòlè bagay moun. Men se Panameyen yo k fè sa. E nèg yo rele Endyen yo. Ou konprann? Nèg yo rele Endyen yo. Kounye a yo fouye moun. Men kounye a vin rive nan premye refijye, premye refijye a ba w manje kri pou fè manje w. Lè w nan dezyèm refijye a, yo ba w manje kwit. Ou konprann? Men sèlman sa se sèl yon ti manje y ap ba w, apre sa yo pa ba w anyen ankò. Pa gen okenn lòt asistans. Ou konprann? Se lè w rive nan twazyèm refijye a, twazyèm refijye a, dèfwa yo konn ba moun ti pat, savon, papye ijyenik. Ou konprann? Men apre sa, pa gen okenn lòt asistans ankò. Ou wè sa m vle di w lan? Sèlman sa ase. Dèfwa manje yo bon, ka manje yo. Dèfwa manje yo pa bon. Ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade l jiska lafen pou w kapab jwenn tout enfòmasyon mwen pral bay de wout la. E m konnen videyo sa a l ap enterese w kanmenm. E lè w fin gade l, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm tou ki poko like paj lan, pa neglije fè sa. Sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen sou chanèl sa a se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon, ou kapab ekri m lè w vle, nenpòt lè m jwenn mesaj lan m ap fè w repons. E si toutfwa ke w wè m pran yon ti tan avan m fè w repons, w a eskize m pou sa. Nou tout konnen tout travay la se mwen menm pou kont mwen k ap fè l, mwen pa gon moun k ap ede m, ebyen se sa k fè mwen ka pran yon ti tan avan ke mwen fè w repons. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa a, ki renmen travay la, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisner Delcius, gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, asire w ke w peze ti klòch notifikasyon an. La nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa a pral jwenn ou otomatikman. Ou menm ki kòmanse gade videyo sa, ret gade l jiska lafen, mwen pral ba w tout detay de wout la. Men yon sèl fason w kapab sipòte travay la, se pataje videyo yo, si w poko abòne avèk chanèl YouTube la, abòne avèk chanèl la pou kapab sipòte travay la. Lè moun ap travèse nan ti bato a, alò gen de kote, gen toulbo, gen nekokli. Toulbo, w ap fè nenpòt 6 èd, 7 èdtan sou dlo a pou travèse. Si w pase pa Nekokli, w ap fè 2 zèdtan edmi. E nan Panama gen 5 refijye. Premye refijye a yon kote yo rele Bawo Tikito. Dezyèm refijye a nan Penita. Twazyèm refij a se yon karantèn li ye. Tankou si gen moun malad, yo voye w la. Alò katriyèm refij a e kote m ye a, bon monchè m pa konn non li. Epi plis dènye refijye nou prale ladan demen si Dye vle. Konprann? Antou Panama gen 5 refijye. Bon, mwen kwè ou tap gade videyo a, ou menm ki enterese avèk wout lan, mwen espere ou pran nòt lè ke ou rive nan wout la pou konn kòman ou kapab degaje w. Panama se yonn nan peyi ki fè Ayisyen soufri plis nan pakou sa. Sèlman Panama ou gen pou pase nan 5 refijye. E refijye sa yo gen nan yo, se ou menm ki pou fè jan ou konnen pou kapab fonksyone. E gen nan refijye sa yo menm dlo frèt yo pa ba ou. Se ou menm ki pou achte tout sa ke ou gen bezwen. Ebyen ou menm ki enterese avèk wout sa a, mwen panse ke videyo sa a li enpòtan pou gade l. E lè ou fin gade l, pa neglije pataje l pou yon lòt moun kapab wè l, ebyen ou menm pou konnen ki mezi ou sipoze pran avan ke ou kite lakay ou. Objektif mwen sou chanèl sa a se pou m kapab enfòme ou de tout sa ke ou pat konnen. Ebyen mwen pat ka rete diferan pou m pa di ou ki difikilte ou kapab jwenn nan wout sa a. Aprè se lè ou vin rive nan wout la pou pral di si ou te konnen ou pat fè l. La mwen esplike ou ki difikilte ou kapab jwenn nan wout sa a, ki soufrans ki gen nan wout la. Se objektif mwen sa sou chanèl sa a. Ebyen ou menm on sèl fason ou kapab sipòte travay la, se pataje videyo yo, envite yon zanmi w pou l al abòne avèk chanèl sa, envite yon fanmi w, yon fason pou w kapab sipòte travay la. E mwen menm m ap toujou disponib pou m vin avèk bon jan enfòmasyon pou nou nan bon ti mamit. M ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl sa. M ap di nou mèsi, mèsi, mèsi. Gras a nou menm chanèl la li menm l ap grandi. E ou menm ki poko abòne pa neglije fè sa. Sou chanèl sa w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li menm. E lè w fin abòne, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w pou l al abòne avèk chanèl la. E m garanti w, depi l abòne avèk chanèl YouTube sa, li p ap regrèt ke l te abòne. Sou chanèl sa, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Ou menm ki santi w dekouraje avèk lavi a, pase sou chanèl sa, w ap jwenn videyo ki pou moute moral ou, ki pou di w wi, lavi kontinye, m ap kontinye. M ap di mèsi avèk tout moun ki te pran san nou, ki te pran tan nou pou nou te gade videyo sa, ki te fè m kado 2 minit, ki te fè m kado 3 minit nan tan nou. Nou te ka gen yon lòt bagay nou t ap fè nan tan sa. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn tout moun.